Mwen fè videyo sa pou m remèsye chak grenn moun ki kwè nan kanpay youn ede lòt. Nan kanpay sa, se pa inisyativ Johanne Guercé, se inisyativ nou tout anndan kominote ayisyèn nan. Mwen vle fè nou konnen ke gen yon komisyon k ap travay pou ede youn ak lòt anndan kominote an ki gen pwoblèm, ki nan sitiyasyon de vilnerabilite. Pou rezon sa, pa gen anpil moun ki te motive anndan kanpay sa, men pou kèk grenn moun nou idantifye ki motive e ki bay apui yo anndan kanpay sa yo, nou vle remèsye yo. Nou remèsye chak grenn moun ki pa vle nou site non yo, nou remèsye yo. E tou nou remèsye biznismann yo. Pou biznismann yo, n ap fè nou konnen ke se grès kochon an ki kwit kochon an. Nou menm anndan kominote ayisyèn nan, ann sipòte biznis ayisyen, ann sipòte lakay. N ap remèsye Jimmy Marcelin ki nan komin La Cisterna, ki gen yon biznis Mejor Precio kote l gen mezon transfè ladan, li vann pwodui alimantè epi pwodui de bezwen nesesite yo. Li nan ri Julio Covarrubias 9820, komin El Bosque. Julio Covarrubias 9820, Comuna El Bosque, Mejor Precio, Jimmy Marcelin. E nou genyen mesye Victor Decade ki nan Avenida Padre Hurtado 130 79, ki nan El Bosque tou, li vann detèjan avèk atik pou netwayaj. Donk mezanmi, ann pote kole ak biznis ayisyen ke nou genyen, ann ba yo jarèt, paske yo ede anpil, anpil, paske nou jwenn klowòks, nou jwenn detèjan, nou jwenn espageti, nou jwenn diri, nou jwenn lwil, nou jwenn avèk apui epi kolaborasyon lòt konpatriyòt ki anndan kominote an, ki wè travay la esansyèl, li enpòtan pou nou ede. Se kolaborasyon chak grenn moun. N ap remèsye de manyè espesyal Frantz Valbrun, n ap remèsye espesyalman Wadner Médian ki se anbasadè de la jeunesse haïtienne au Chili, e nou remèsye chak grenn moun ki fè pati de komisyon k ap travay sou afè youn ede lòt, Jean Claude, Emmanuel Siméus et autres, Pastè Adrien ki ba nou kote pou nou fè antredepo, ki ede tou avèk manm Premyè Egliz, nou di yo mèsi, mèsi anpil pou kolaborasyon sa, pou soutyen sa ki esansyèl pou nou ede konpatriyòt nou yo. An nou antre nan lojik lan, youn ede lòt, bay piti pa chich. Dakò? Sa vle di se sa ke ou ka bay pou w bay. Men anpil chay pa lou. Alò, n ap tann ou, pote kole, vin kolabore avè nou. Pou tout sa w ta renmen bay, ekri m nan WhatsApp mwen ki se 569 +569 56 30 +569 56 30 19 94. Mèsi anpil tout moun, mèsi deja pou kolaborasyon nou, youn ede lòt.